Kyèt! M pa ka konprann mwen menm sèjousi. Kòmsi m tankou yon nèg, se yon lwa pa pi di yo lage sou mwen, toutan m grangou. Kyèt mesye! Hein, bagay sa fò m chanje paske m pa ka konsa, m pa ka toutan m grangou, m pa t leve lou, m pa t leve lejè. Depi l jou m grangou. Non Nelou, hein, rele sou kòt. M pran sant pwason wi. Non, e pa la. Hein, sa e van, e la pwason an ye. La l ye wi, m pral dèyè l. La pwason an ye. Toutan yo pale l, gen pou wè pa gen moun la. Toutan yo pale l pou yo pa kite baryè yo ouvè. Wi. Bon, kote yo ye la, yo fè, yo kite baryè a ouvri, toutan papa yo di yo pa kite baryè a ouvri. Idna tou k ap konnen. E, Sè May! Depase ban yon ti priyè, kòman w ye la? Sè May! Oh, oh. Bonswa, mesye. Sa w gen w ap kouri konsa? Bonswa, Mayko. Kote manman w? Li pa la, l al nan jèn. Li al nan jèn? M bliye afè jèn sa. Ekoute, yon ti priyè m te pase ba li la. Genlè avè nou m pral priye? Kote lòt timoun yo? Yo jwe sou tablèt yo a. Chaje. Kote dam k ap travay la? Li pa fè anyen maten an? Non. Oh. Konn fè pa fè anyen. Bon, m pran sant manje nan zòn nan la, nou di m dam nan pa fè anyen. Mayko, ou di w pa bay manti? Pitit Bondye w ye, ou pa ka bay manti Mayko. Lè moun grangou l vin lakay ou, fò w sèvi avè l. Sa w manje maten an? On ti pen a, on ti pen a, on ti fwomaj. Ti pen a fwomaj, sa vle di dam nan pa fè manje? Bon m pran sant pwason, kounye a w di m dam nan pa fè manje. Ebyen m te vin priye avè nou la, m pa ka vini la san m pa priye. Pa gen anyen la pou moun manje, pa gen anyen nan kizin nan? Non. Bagay sa yo se yon pwoblèm wi. Fò m ta priye avè nou wi. E ou di m pa gen anyen nan kwizin nan. Pitit Bondye w ye Mayko! Genlè olye priye a e etid m ta fè avè nou pito. Bon, sa vle di la pa gen anyen la menm Mayko. Kounya la, ou al legliz, yo pa aprann ou sa k rele le partage? Ou gon pen, m vin lakay ou, ou pran moso, ou ban m moso. Pa gen anyen la anndan pou moun manje. Mesye di m sa w t ap di m nan non, pou m te ka al fè pou, paske papa m pa vle w ret la. Sa vle di la, papa w gen pwoblèm avè l kounya la e pouse w ap pouse do m? Si w vin la, si m vin la m grangou, ou pa ka ban m yon ti bagay pou m manje, menm yon ti ji m konn wè lè papa w wè moun vin la, li ba yo yon ti ji, pa gen ji anndan an? Eben sa w t ap di m nan mesye? Tèt chaje, sa vle di pitit la, e kreyòl ou pa konprann? M ale. E do m w ap pouse? Ok, m ale. Manje a anndan l mèt gaspiye. Pou pwason m konnen y ap kuit vandredi sen sa la, nou p ap ka manje tout. Y ap ete fè nou n a jije ak Bondye tou nan paradi, pa gen pwoblèm. Gad jan yon granmoun visye mesye oo. Mesye yo te di w te pran yon sant pwason, ebyen yon pwason davril li te ye.